Bonjou. Bonswa. Non m se Marley. Non m se Nadie. E jodi a ti videyo a p ap long, l ap kout. Mwen vle pote on bèl nouvèl pou nou. Nou gen yon live! E Nadine pral rakonte nou de kisa l trete. Fanatik nou yo, tankou nou di nou deja, se yon bèl nouvèl nou gen pou nou. De kisa live sa trete? Live sa trete se yon deba l ap ye. Alò, sa k fè nou vin anonse nou depi kounya, pou nou ba nou dat la, e l ap yon pwen dentèwogasyon de kisa deba sa trete. Alò, si w vle konnen, dimanch 18 avril w ap akonpanye nou. Paske live sa ap fèt pou ou, pou mwen, pou nou tout. A nou tout sipoze la pou nou akonpanye nou nan live sa k ap dimanch 18 avril a 4 è laprèmidi. Se yon deba l ye, pwen dentèwogasyon. Dimanch n a konn kisa l trete. Alò, pawòl majik nou se. Abone, like and share the video. Thank you guys! Love you!